tiye nèg la, ou pa tiye zonbi a. Kareman, pou zonbi sa ap banm pwoblèm. M pral fè yon dènye tantativ pou ou, men m poko ka konprann bagay sa non patwon. Frè m, w ap konprann li, sa k nan men w la ap fè w konprann li. Ou menm Jenny mete deyò a, ou gen pwoblèm avèk Jenny Kapèdi? Depi tout semèn. Se vagabon anpil. Se fanm li. Wi, se fanm li. Epi misye t ap lage de gidon nan dèyè m l ap koze avè m wi. Ay pa plis. Ebyen, se sa k fè pitit tèt ou te byen plase sou zepòl ou. M pap fè w sekrè ankò. M pap fè w sekrè. Paske moman pa w la depi pi di ke pa m nan. Bagay sa w viv li tou, w ap konn soufrans mwen. E mwen menm ki zanmi m nan. E mwen ki zanmi m nan. Ou menm Jenny mete deyò a? Ou gen pwoblèm avèk Jenny Kapèdi? Depi tout semèn. E kay James an m ye. E sa k pase? Kisa w fè Jenny Kapèdi? Kisa w ba Jenny? Yon bagay James fè, m ap pote James, James, fanm nan wè nou te zanmi w lan, ou te lakay li a Las Americas la, lè m te ale ansanm avè James lan. Felicita? Li gwòs. Pou James. Ou te konn sa? M wè Felicita, bon m ap mande James la, li di m li pa janm wè lafle sa. Ou konnen madan James li menm li ansent tou kounye a m pran chay la m pote m mete l sou tèt mwen m di se pou mwen li gwòs. Pou madan James. Kijan madanm ou fè konn bagay sa? Kijan madanm ou fè konnen Felicita? Li byen a madan James kounya l vin konnen kounya m vle malgre map remèt bagay la m di James m vle bay James chay la madanm mwen vin pa kwè m ankò madanm mwen vin pa kwè. Ebyen e pale pou pale a ou vle m pale a Jenny pou ou? E pale pou pale avèk Jenny Kapèdi paske ou menm gon seri de bagay Jenny pa konnen ou pa tap janm fè yo. Felicita sa a, son zèl vèt, zèl gri, zèl tout koulè wi li ye. E sa moun sa yo fè pou yo viv wi, kraze relasyon wi. Ebyen kouman ka pa di wè vini. Pa gaspiye dlo je w tande, pa kriye cheri. Oh! Epa wap kriye? Banm siye je nan dlo. An ale. Pa gaspiye dlo pou vakabon non. Pa gaspiye dlo je w pou vakabon. Mwen di m santi m pa konn sa m pral fè. Egzòd 14 vèsè 14. Fè silans Bondye ap travay pou ou. Ann ale. Nou, m pa gen kòb Uber non, nou pral pran machin devan an la. Ou pa bezwen fatige w. Menm si w wè w ap kriye kounye a la a, w ap jwenn yon lòt moun ki pou ka seche dlo nan zye w. Men kòm m konnen ou pap, ou pa koupab, Jenny ap retounen nan vi w ankò epi w ap vin rejwi lanmou sa a nou gen ansanm nan tande. Ou pa bezwen kriye cheri. Konnen l ap toujou la pou ou, konnen m se sè w. Ou son frè Bondye ban mwen. Mèsi Dada. E pa kote ko pa ankò. M santi m gon fòs Dada. Wi. Lè m vin e m pa pè non. Non pitit kisa w ka pè a M pa pè. Men bagay sa yo. Alo. Sa k gen la baz? Oh. Anfòm, dat m pa tande w. Ah, e pa mwen menm menm. Sa k pase? Moun nan pa janm ekri m non. Kòman, e pa ou k te gen nimewo telefòn li? Non men, pa m nan m te ba li wi. Ah, ou egare monchè. Ou kite sòt non. Ah, e pa egare, li te pran nimewo a, m fè l konfyans, li di l ap rele. Se bèl bagay. Jan w te wè l strik la, ou te dwe tou pran nimewo a pandan l te ekri m la wi. Ah. Yo, wè m rele w la e pou ka jere m menm. Kounya sa w bezwen m fè pou ou la? Ah, imajine w demen si Dye ve nou gen pou n sòti. Fò m ta planifye, bon, m pa gen nimewo l e l pa janm ekri m. Kijan planifikasyon sa pral fèt la? M pa konnen. E pou w di m sa ou vle m fè pou ou la. Anben, e ou menm ki pou jere m la a? Ou ta pale avè l menm wi, pou planifye sa. Bon, m ap eseye di l sa, m pa konnen aprè m a rele w. Men ou menm ou egare wi. Ann fè sa k pi fasil la, voye nimewo a ban mwen. Non, m pa ka voye l konsa, si w pa t mande l, ou t ap pale avè l. M ap rele l, m ap di l sa, li menm si l vle, l a di m ba ou nimewo telefòn nan. Enben, fò w fè sa. Ah. Ou konnen baz mwen yo, ou pa ka repwoche m la menm. Ou tande? Ale, m ap tann ou wi. Wi baz. Ok cheri doudou. Bon ok. Ya. Bon bebe, kouman w te di m man kò la? Mwen ka fè yon ti dòmi m gentan kouri soti deyò la. Fanm nan tèlman fè cho cheri epi m te gen kèk apèl m te bezwen fè, m oblije sòti. Manman, l ap rele w? Non, yon bagay m t ap jere la. Ou konnen m te pi renmen kay lòt bò a. Poukisa? Lòt bò a te pi bon men m pa konprann kay sa menm non mwen. Se vre, kay anba te yon ti jan pi bèl, men zòn sa mwen pi bèl ke kay. Ou prefere l? Epitou, e pa bèl non, kay la pa bèl. Sa w konnen, m manke, m poko fin fè dekorasyon yo, m poko met televizyon an, m poko fin ranje anndan, m poko met sal a manje a. Dakò pa tèlman wè bote a non. M espere sa. Espere lè w fin met tout bagay sa yo, m ap wè bote a nan je m mwen. Okontrè, w ap damou. Depoze. Ou konnen ki pwoblèm m genyen, m poko santi m twò konfòtab paske m bezwen yon nimewo Colmado m pa ka jwenn. M pa konnen, kòm m gen yon zanmi m ki ret bò isit lan lontan, m pral eseye tcheke pou m wè. Sa w panse? M ap tcheke la, m pa konnen. Ou gentan gen zanmi nan zòn nan? Non, ansyen zanmi m. M pa menm jwe avè l. M konnen epi m kòlè. Wap banm fim wòl. Antouka. Nan kisa mwen pran fim wòl? Ou lave zòn nan. Sa vle di m pa konnen Dani? Sa pa serye? Mwen pa serye. Wi pitit, banm di w non. Apa w pran nimewo ti nèg la w pa janm rele l? Zanmi m nan! Wi, li di w pa janm rele l, li te envite w sòti, ou pa rele l pou n ka planifye sa. Ou toujou pa sou sa ou menm, ti nèg la byen renmen w. Kite w ka pèdi a ap fini avè w. Antouka, li mande m nimewo telefòn ou, èske m mèt ba li l? Li sot rele m la, m di ban m mande w avan, w konnen m pa dezòd. Ou ka ba li bon bon ou te gentan dakò pou sòti avèl. Enben ok mèt ba li l? Enben dakò soum. Banm al rele l pou m ka ba l nimewo telefòn nan. Oh pou m sòti avè w tou oh bon w ap sòti a moun nan m pa oblije la. Oh enben banm gad sa m ka fè si m ba l ou pap la banm gad sa m ka fè enben. Ou wè relasyon m avè w la, sa sèlman l manke se konfyans. Mwen pou dat mwen avèw nou ansanm ou pa janm fèm konfyans toujou. Fèw konfyans? Ou menm ou Dani. Sa Dani genyen? Ou pa konnen mwen renmen w? Renmen m pa vle di pap twonpe m Dani. Cheri poukisa tout dout sa yo? Ok banm yon rezon pou m ta twonpe w. Èt yon bèl jenn fanm tankou w. E pa Stil de fanm sa yo gason konte a. Epi je chèch. Mwen menm map betize non, map pale bagay serye avèw. Ou wè m tèlman renmen w, gade depi yè la m pa menm anvi ale. M pral di w pa anvi ale, demen si Dye ve m fò soti avè nou. Ou al ki kote? Kòman pou m ale ki kote? Soti ak kote cheri? Èske M di w ap soti avè m, m soti avè w. Eskize m ok. Ye baz. Yow baz, ou bon wi. Pase la. Ah, Manzè di m konsa, mwen mèt ba w nimewo a. Oh oh. Antouka, sèl sa m ap di w la ankò, li di m men pou m sòti ansanm avèk li lè l ap sòti avè w la. Anben pa gen pwoblèm non. Antouka, m ap voye nimewo a pou ou, w a ekri l, w a pale avè l. Ok, m ap jere sa. Babay. Yo rele lòt la li menm menm, li fin ban m jere yon bagay pou li e grimas l ap fè. Misye nève m wi. Cheri, m pap ka sòti demen non. M ap sòti yon lòt lè. Dakò? M te gentan di yon patnè ke m t ap sòti avè l demen, nou ta pral fè yon bagay ansanm. M pa ka ba l manti, m te gentan di sa. Ok. Ou fache? Non, m pa fache, m kontan. Oh, e bon kite. E mwen fè l bon non. N ale non. Bagay enteresan sa m avè w la wi. M bouke frape pòt la la pa gen pèsòn ouvè. M panse fò n al se la pou n ale. Dat m vin la m ap frape pòt lan la m pa ka jwenn pèsòn. Ki kote pou n ale si l pa la? Mwen fè sakrifis m kouri vin la. Ban m rele chofè chofè taksi ki te vin mennen m vini an. Alo? Gade, ou ka retounen vin chache m ankò? Ou di ou gentan pran yon lòt moun? Oulala! Ebyen pa gen pwoblèm. Mèsi. Ki kote m konnen m pral jwenn Nal la? Nal pa gen lòt kote l ka ye ke la. Men m vin la m pa wè pèsòn. Kisa m ta fè la? Chita tann li m pa konn kilè l ap vini. M fè yon ti rete toujou, petèt l a vini talè. Pa gen moun anlè a non ti cheri. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Bonswa cheri. Ou di pa gen moun anlè a? Non, yo gentan pati. Pa gen moun anlè a. Men se yon mesye m konnen se la li rete, yon mesye m vin chèche. Non, li pa la ankò. Depi kilè yo demenaje? Depi semèn pase a. Vrèman? Ou si yon mesye nwa? Wi, yon mesye nwa kout ki gen cheve izinje. Men w di yo, yo konbyen ki te ret anlè a? Yon mesye kout nwa avèk yon demwazèl. Ki mesye w ap di an? Se pa Nal? Wi, wi, Nal. M pa t vle wè mesye sa, m byen kontan l ale. 3 èdtan wi m sot fè anndan la, ou pa satisfè? 3 èdtan ou pa satisfè? Ou pa t vle wè l, poukisa ou pa t vle wè l la? Jan misye vagabon. Mwen sa nou te gentan fini wi. Ka fini vit kanmenm. Ou vle toujou? Wi. Avèk ou. Wi, misye vagabon anpil. E talè m tande w sot di m konsa li te gen yon demwazèl ansanm avè l, li di se sè li ye. Men nan li pa gen sè l isit. An, li pa gen sè isit la? Non. Men sa m t ap di a. Misye vagabon anpil. Se fanm li. Kòman? Wi, se fanm li. Epi misye t ap lage de gidon nan dèyè m l ap koze avè m wi. Men sa m, men sa m, Nal, Nal pa m nan? Bon, zafè m pa t okipe l. Li te bezwen kouche m. Men se sa k fè pitit tèt ou te byen plase sou zepòl ou. M te deja sispèk misye se yon vagabon li ye. M pa t pran pawòl nan men l. Antouka cheri m nan mwen menm se kouzin li m ye. M gen lontan m pa wè l, m di bon m vin chache kote l ye, sa k fè m vini la, m vin kote l. Men m pa panse nan te tout moun sa yo. Moun sa yo pa la ankò. Yo pa la. Epi pitit, se oubyen fèt ou pa t gentan al lage kò w ba li? Ebyen se mwen ki t ap wont wi kounya. Tèt chaje mezanmi. Ebyen, depi kilè ou di li delonje depi semèn pase a? Depi semèn pase a l demenaje. Tèt chaje la non pwoblèm. Antouka ti cheri m byen kontan. Sa? Sa di m la? Sa vle di Nalgui nan tout bagay sa yo? Wi. Se m ale cheri. Mèsi tande. Dakò. Yeah, mwen non pwob la wi. Pa kout zòn sa, map mennen vire, m bon bon kay krèm. Hein? Ah, ok, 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 bon. Yeah, yeah. Ah, se pa dèyè m toujou, men la pa lòd vini. Ah, la mennen w vire, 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 vire. Sa k pase patwon? Anfòm. Sa va, nou anfòm wi. Monchè, mwen di w ap plede rele w. M ap plede rele w m pa ka jwenn ou menm. Sa k pase? Sa k pase telefòn ou menm? M poko pran telefòn nan mwen ap rele w m pa ka jwenn ou. Sa k pase m t ap regle yon bagay, m t ap kite kay kote m te ye an, m t ap al nan lòt kay. Monchè, rezon k fè m rele w la, gon derespektan k fèt, mwen menm nèg Leyogàn pou zonbi ap fè m kouri. An pale, pa gen Mwen menm nèg Leyogàn, mwen menm nèg Tongato, kote m soti a pou zonbi ap fè m kouri. Ki zonbi sa patwon? Ban m di w pawòl. M te peye w, poukisa m te peye w? Ou te peye m pou m. E pa, ou pale m de zonbi epi ou di ou te peye m. M konnen m te gen yon dil avè w pou nèg, men m konnen m vide sa atè lontan wi. Ou tiye nèg ou pa tiye zonbi a. Kareman, pou zonbi sa ap ban m pwoblèm. M tiye nèg la m pa tiye zonbi an. Mwen menm pou m vide yon nèg atè pou di m zonbi. Gen de zè m vide yon nèg atè, menm zonbi an pa fouti mache sou moun non patwon. E wi, men mwen e pa t zonbi k ap di m te wè nan kòlmado a, ki vin monte machin mwen ankò. Hein? Ban m di w yon pawòl. Zonbi k ap di. Ou wè bagay sa a? Bagay pou m ta pou m ta kriye wi man. Sa pa gen parèy non mesye. Eeyy! Gad kòman yon nèg vagabon. N ale jis lè l mouri l ap kite vagabon mesye gad yon moun. Kounya pou n al vin la gade l ap kouche tout tout jèn ti fanm menm jan jan m konnen l te ye a. Ou wè bagay rezidans sa a? Se yon bagay fò m reflechi paske Nal pa merite m pa konn ap bay Nal rezidans sa. Ou wè Ruth ap pale konnen Ruth pa konnen kòman Nal vagabon bon. Ti cheri, banm di w bagay, m pa gen nimewo telefòn nan paske m te genyen, m chanje telefòn m pèdi kontak li. M pa gen nimewo telefòn li pou ban mwen silvouplè. M pa gen nimewo sa nan telefòn mwen, men pase m pa gen nimewo vagabon sa. La, paske m pa konn kòman m pral kontakte l kounye a non. Bon, ok mèsi. Yes, banm di w frè m. Degaje w kou mèt Janjak pou fè m jwenn yon solisyon a zonbi ka pèdi. Talè, talè. E si w di m wè zonbi ka pèdi, patwon, piti sa, piti sa pa senp non. Pa gen moun ki pa senp. Leyogàn, Leyogàn sòti. N ap jwenn bout misye kanmenm. M konseye w bay misye vag. Dayè pou yon fanm tou patwon, valè fanm ki gen nan mond lan patwon, se pou yon fanm ou wè yon nèg. Bon, gad, gad jan m nèg, gad jan m fizi yon nèg ou di m wè zonbi. Pou yon fanm ki, ki bay piti a vag menn, pou valè lòt fanm ki gen nan mond lan menn. Bay misye vag, gade, degaje w pou jwenn avèk piti a. Gade, fini ak zonbi a, epi wè ti fanm nan kòlmado a. Kenbe sa nan men. Kòm pou w kanmenm, kenbe sa nan men. Sa e pou ou. Sa e pou m, e, e, pou m fè rès travay la. Pou m fè rès travay la. M pral fè yon dènye tantativ pou ou men m poko ka konprann bagay sa non patwon. Frè m, w ap konprann li, sa k nan men w la fò w konprann li. Non, m ap fè yon dènye tantativ pou ou. Met dlo, met dlo nan dlo. Ebyen pa gen pwoblèm non patwon, m kite w. Ki jan w rele ankò? Baw baw! Ay tout moun e konsa yo rele m, ay mwen m depi wè m de kou. Baw baw! Epi e konsa yo rele m nan lari a menm. Ebyen baw baw next time, gade wè pou ka pèdi, baw pou kò a, baw pou nanm nan. Ou fin pale wi. Red. Degaje w. Ok patwon. M kwè nan ou. Ok patwon. Sa k nan men w lan e travay m travay m fè l wi. M ap jere. Sa pèdi sa k ap banm pwoblèm sa pèdi. Se ti fanm dada, fanm Leon. Se kote Nal ou t ale? Wi, poukisa? Ou rekonèt Nal? Non, m se kouzin Nal. Ah, kouzin Nal ou ye? Ya, m vin kote l la m pa jwenn li. Ah, enben bonswa kouzin.